Pandan tout moun nan mwa d'oktòb, yo pral pran mwa novanm, y ap rele lòt bagay. Ebyen, diktatè Nicolas Maduro, prezidan Venezuela, misye deklare ke apati de mwa d'oktòb la la, se Nwèl o Venezuela. Sa vle di ke tout Venezuela dwe fete Nwèl. Sa w tande a. Joyeux Noël! Salut à tous et à toutes et bienvenue nan kanal sa TV de vie. Konprann, n ap mande w mezanmi pa bliye enskri nan kanal la e pataje videyo sa avèk tout moun yon fason pou kapab genyen pi bon enfòmasyon de tanzantan. E pa bliye aktive ti klòch la tou pou kapab resevwa tout nouvèl videyo ke nou lage. Bon. Daprè le journal vénézuélien La Razón, li fè konnen ke se pa premye fwa ke diktatè sa, Nicolas Maduro, ap antisipe Nwèl la. Ane pase, misye te fè l deja, li te pran fèt la, li te antisipe l deja. Men ane sa, misye sòti kareman, li dekore tout palè a, epi li deklare ke apati de mwa d'oktòb la, ebyen, Nwèl la kòmanse Venezuela. Sa vle di ke misye antisipe fèt Nwèl la nan peyi a. Pandan peyi a se yon peyi ke k ap pase yon pakèt gran kriz imanitè, moun ap manje nan fatra, konprann peyi a ap vin apovri depi depa Hugo Chavez, misye pran tèt peyi a, se povrete k ap blayi kò l tribò babò nan Venezuela. Men malgre sa, misye pa janm sispann fè bòz sou entènèt la avèk deklarasyon l yo e avèk mòd de desizyon l yo. Bon, m pa venezuelyen, men kanmenm, sa enteresan, ann nou swiv avèk mwen videyo sa. Silvia, qué bello está el palacio. Llegó la Navidad, empezando octubre. Una belleza, mira este arbolito. Se pone bello el palacio, mira. Adornado. Estamos en reuniones de trabajo hoy. Hoy se cayó Facebook, WhatsApp, Instagram. Yo no sé por dónde voy a publicar este video, Silvia. Mira, esto está muy bello. Se cayó todo eso. Pero quería que vieran qué bello. Mira esto, mira estos venaditos, ven acá. Mira estos venaditos, mira estos venaditos. Mira qué detalle tan bello, ¿eh? Qué lindo. Ah, mira. Qué lindo, mira acá. En Venezuela vamos a tener unas navidades felices, brillantes, llenas de luces y coloridos. Vamos a ver por dónde publicamos este video, Silvia. ¿Qué te parece? Por el canal de la Patria, ¿será? Que no se cayó. Dale, pues. Ebyen, pou kapab konfime desizyon sa, diktatè a pa t neglije, li pa t ezite pibliye sou kont Twitter li, li di konsa ke Nwèl la rive nan palè Miraflores la e nan tout peyi nou an, ki se Venezuela. Nwèl la rive avèk lajwa e avèk tout detay li, tout sa ki karakterize yon epòk espesyal. Nan Venezuela, nou menm nou pral fete yon Nwèl trè jwaye e ki plen de limyè e de koulè. Sa se deklarasyon Nicolas Maduro ke l mete sou kont Twitter ofisyèl li. Jiska prezan, pèsonn pa konnen poukisa ke prezidan an li arive pran desizyon sa a, e li pa eksplike rezon an tou. Men, daprè kèk espesyalis, kèk abitye nan peyi a, yo fè konnen ke Nicolas Maduro li arive ap pran de desizyon dèfwa se pou l kapab retire atansyon pèp la e kominote entènasyonal la sou povrete k ap pase nan peyi a. Sa vle di ke l ap pran pèp la, l ap mete l nan yon divèsyon, li pran Nwèl la, li antisipe l, yon fason pou pèp la kòmanse ap fete. Ebyen nan fete, fete, 10 semèn avan dat ofisyèl la, ebyen sa a pral rann ke li menm l ap gen yon trankilite o pouvwa e l ap ka manevre mas la pi byen. Bon, kòm se sa l fè nan peyi pa l, ebyen pou lè Venezuelyen, y ap fete Nwèl, men nou menm jiskaprezan mwen menm, nou nan mwa d'oktòb toujou. Nou nan mwa d'oktòb toujou. Mèsi, a la pwochèn, pa bliye enskri nan kanal la mezanmi, n ap wè pou yon lòt videyo. Tchao!